Monchè, an reyalite, m ta renmen konnen lè Bondye vini kòman moun sa yo pral parèt. Pou yon pastè nan yon legliz, men se yon bagay an Afrik wi. Nèg la fè fi a etire kilòt sou li, nou pral wè. M konnen n konn pwa sa deja, se Junior nèg saj, tout kote bagay la ye fò m pote l pou nou. Kounye a misye pral foure men l nan devan fi an. M pa konn si misye se fi an e dous l ap dous. Epi lòt motherfucker a li menm li prèt avèk tout ti napkin epi yon ti bòl. Se kòmsi se yon bagay nèg yo te sere nan devan fi an epi yo vin pran l. Gen de tenten pou n wè wi. Hein? Epi men l la wi. Ebyen mon frè just di fi an gouye sou mwen li fini. Lavi ini. Enposib. Yon moun pa ka vin nan yon legliz ou nan yon piblik kounye a pou yon pastè di yon fanm etire kilòt sou ou pou l etire dyab sou ou. Ale di, pa gen lòt kote pastè a te ka touche, se devan fi an. Hein? Kounye a pou nèg ou gon fanm ou ka nan legliz sa, pou nonm sa ou pa siveye lèl pral lakay li pou ouvèl anba wòch pou bat li hein, epi ou fè kòmsi se yon trik te pase sou li tèlman ou bat li hein? Fi an li menm kòm yon moun ki pi egare ki pi enbesil, li rete devan nèg la ki di se pastè li ye, epi pou lap jwe nan ti devanl. Ebyen son sèl bagay m rete m wè pou nou fè la wi just gouye sou men an nou fini epi nou vini lè n fin vini dyab la tou ale bon nou konnen mwen menm son kameramann tout kote m ye m son jounalis kote bagay la ye m ap pote l pou nou sa se nan yon peyi an afrik yo rele sa senegal kounye a men misye ap pran pwaz genlè Ti kòk misye rèd, misye pa ka kanpe, misye fon yon jan. Li di se le sentespri k pran l, epi pou lè kòk li desann li pral kanpe. Eske nou wè de pwoblèm? Eske pwoblèm ap janm fini? Hein? Junior nèg saj. Hein? Epi moun yo rete pi mal, moun yo ap di amèn. Moun yo ap di amèn. Hein? Eske pwoblèm ap janm fini? Pastè a fè moun yo vin legliz lan. Ok, yon bagay map di w pastè, poukisa w pa janm pran yon gason? E fi w pran? Ale di dyab sa yo se sou fi yo rete senpleman, gade. Gade yon granmoun. Bon kounye a la si kilòt granmoun sa te sal. Hein? Gade granmoun nan. Genlè gade zye wo. Wè nèg sa yo e patnè bilikou yo ye wi. Humm. Patnè sa mwen kiyès misye rele yo rele misye Ezekiel pastè Ezekiel. Konprann? Ale di legliz sa se fil gen ladanl. Pastè Ezekiel eske e vre vre? E pa vre pastè Ezekiel? Kounye a la se sa w fè kounye a. Fè fi vin legliz la di yo gen dyab devan epi ou woule ti devan yo pou yo vini. Ala de ti devan la sa wi mesye pou moun wè nan peyi. Mesye ooh. Eh? Pwoblèm yo anpil wi. Pwoblèm yo anpil. Pase bagay sa m pako janm wè bagay konsa. Kounye a la, kilòt fi a tounen yon vantaj nan men moun yo. Kilòt fi a tounen yon vantaj. Kounye a la si l te pete nan kilòt la kounye a sant kilòt la pral kraze legliz la. Gade. Ou pa konn wè lè w ap jwe. E gon ti jwèt wi. M bliye jan yo rele jwèt sa wi. Wap poze pyon. Ale di pastè ap poze pyon. Ale di pastè li ou youn bagay devanl la. Ou wè monchè. Gade pastè Ezekyèl, gad figi Mèsidye. Mèsidye li la menm tankou dyak. Hein? Eyy! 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 Mesye! Ezekyèl, Bondye wè w. Bondye ap frape w di wi Ezekyèl. Menm pwofèt sa nou gen yo tou an Ayiti wi. Mesye! Pwoblèm pap fini. Pwoblèm vini tout jan. Pastè Ezekyèl avèk Jack Mèsidye. Gad sa l ap fè moun yo. Eyy! Manzè kouri. Epi kounye a apresa w pral.